Bonswa tout moun! Ok, m gen anpil moun k ap ekri m e anpil moun k ap mande m sa m panse de misyonè yo ke yo te kidnape an Ayiti. Premyèman, m vle di m vrèman tris pou fanmi yo, espesyalman pou timoun yo ke gang yo te kidnape. Men, m pa yon misyonè. E m pa renmen sa misyonè fè an Ayiti. Misyonè yo konn fè anpil bagay ki pa bon menm an Ayiti paske blan yo panse yo ka al nenpòt kote yo vle, yo ka fè nenpòt sa yo vle an Ayiti. E kounye a yo wè se pa konsa l ye. Pou misyonè yo al Ayiti nan moman sa avèk pitit yo, sa vle di yo pa konn Ayiti, yo pa konn kote yo prale. Kwadebouke, vrèman? Òganizasyon an ki te voye misyonè yo Ayiti, te gen yon gason ki te travay avèk yo pou anpil tan e li te kouche avèk plis ke 30 ti gason. E òganizasyon an pa t fè l anyen. Yo pa t fè l anyen. Paske yo panse yo ka jis fè nenpòt sa yo vle an Ayiti. Èske m tris pou fanmi yo e pou timoun yo ke gang yo te kidnape? Wi. Èske m panse yo te sipoze la? Non. Blan yo wè yo pa ka jis fè nenpòt sa yo vle. Se sa m panse.